ke li menm li te swete, kote jounen jodi 30 janvye 2022 a, yo rive akouche yon eleksyon kredib, yon eleksyon transparan pou bay tout popilasyon an pou tabli yon tranzisyon, e tranzisyon sa a, depi jan pèp la t ap di l nan ansanm e batay ki t ap fèt nan ansanm manifestasyon ki t ap fèt, pèp la t ap eksprime kòlè l, eksprime tout revandikasyon l yo, e youn nan slogan ke pèp la te kenbe pou l eksprime revandikasyon l yo, pou l montre ke sistèm ki la a, li pa ladan l, se te koupe fache. Ebyen, akò sa a ki gen ti non jwèt li, e akò koupe fache, ki pral tabli yon tranzisyon koupe fache, jounen jodi a la kote eleksyon an fèt, e devan je popilasyon an, devan je piblik la, e kote ke yo rive e mete yon prezidan ki se Fritz Jean epi premye minis, Premye minis Steven Benoît ki pral genyen pou dirije gouvènman tranzisyon sa la anndan peyi a. Nou menm, ansanm òganizasyon siyatè akò Montana a sou Latibonit, lakay, Tanbou Pale, Morelin, nan non tout popilasyon Latibonit lan, nou voye yon gwo kout chapo, nou salye desizyon sila, se yon gwo gwo pa nan listwa peyi a pou nou soti nan kriz ke nou ye jounen jodi a la. E nou espere ke tranzisyon sa a, li ap fèt pou jefò, jan ke akò a te di, pou ranmase revandikasyon pèp la, pou mete peyi a sou yon lòt ray, tankou pwosè Petro Caribe, pwosè masak yo, ansanm akò tèt chat, akò dekrè tèt chat, dekrè tèt anba ke ansyen prezidan e apredye Jovenel Moïse te pran ki pa t nan enterè peyi a, tankou desizyon pou te retire savann jann nan men peyizan yo pou bay boujwa grandon peyi a, tankou vye dekrè 4 dèmalòg. Donk nou espere ke tranzisyon sa yo ap fè pati priyorite pou rezoud non sèlman sa yo, men pwoblèm ki kounye a la k ap wonje popilasyon an ki se ensekirite a, ki se yon ensekirite planifye, ki te deja ap òganize, lejitime pa ansyen gouvènman phtk a ki te la soti nan premye, dezyèm e jiska twazyèm vèsyon. M panse sa yo se de priyorite ke popilasyon an li menm l ap tann e nan men gouvènman ki pral monte a. Oka ou pa ta gen anyen ki fèt swit avèk eleksyon sa a ki eli Fritz nan tèt peyi an, daprè sa nou di, kòman nou menm antanke òganizasyon n ap konpòte nou nan lari an? Bon, de tout fason, antanke òganizasyon, pozisyon nou, nou te toujou eksprime se bò kote popilasyon an nou ye. Se akonpanye n ap akonpanye popilasyon nan kad batay ke l ap mennen yo. Donk, moun ki rive nan tèt tranzisyon sa la, piske se te yon akò enklizif ki mete yo, m panse moun yo gen 2 zan devan yo pou kòmanse plante baz ki pral satisfè revandikasyon popilè a. Se pa yon gouvènman eli ki gen tout tan l, se yon gouvènman ki trè limite, men m panse l ap fè lesansyèl, m pa vle kouri swa al kritike pandan ke yo poko menm antre an fonksyon, men nou swete ke sa ki fè priyorite yo kòmanse manyen yo jiskaske yo mete peyi, yo bay peyi a yon chans avèk lòt gouvènman k ap vini pou eseye abouti avèk revandikasyon. Pou pwoblèm peyi ap konfwonte jounen jodi an la, donk ou panse 2 zan ap sifi pou yo kapab rezoud? Bon, e mwen m panse ke efektivman tranzisyon koupe fache a, premyeman li gon dire, men lè nou di tranzisyon nou menm, pa egzanp nan nivo lakay, nou kwè ke yon tranzisyon vle di se yon pasaj, se soti nan yon etap pou ale nan yon lòt etap. Men, sa ki gen la a kòm sitiyasyon, se eseye jwenn yon akò, jwenn yon antant nan mitan diferan aktè ki enplike nan batay k ap fèt nan peyi a, nan kriz ki ap travèse peyi a, pou pwopoze yon solisyon, epi ki pou mennen nou vè yon eleksyon, pa egzanp. Men, efektivman, nou konnen 2 zan de tranzisyon gen dwa pa sifi pa rapò avèk pil ak pakèt pwoblèm k ap travèse la. Men youn nan bagay nou kwè ladan l, lespri ki genyen ki gide akò Montana a, li dwe pèmèt ke nou rive fè yon eleksyon jodi a ki ap mennen nou vè yon tranzisyon pou peyi a. Paske yon tranzisyon pou nou menm, li kapab gen eleksyon ladan l. Paske jan nou di a, yon tranzisyon se yon pasaj. Nou fè diferans ant tranzisyon avèk gouvènman pwovizwa. Yon gouvènman pwovizwa pa vle di gouvènman yon tranzisyon. Yon gouvènman pwovizwa diferan de tranzisyon. Donk, jodi a nou menm, nou kwè ke nan nivo lakay, Moreli, Tanbou Pale, nou panse akò Montana a ki rive nan yon pwen daboutisman. Se pa ke akò a fin enplemante, gen de lòt bagay ki pou fèt toujou. Men nan pwen ke yo rive jodi a, nou panse yo kapab rive enplemante desizyon ki pran yo pa rapò avèk sitiyasyon ki genyen nan peyi a jodi a. Paske se sèl akò ki gen la a ki rive ranmase revandikasyon pèp ayisyen an. Tout sa pèp la t ap mande nan lari a depi lè Jovenel te sou pouvwa, pwosè Petro Caribe, pwosè Dermalog, pwosè masak yo, kesyon sante, kesyon sekirite, kesyon edikasyon, kesyon sosyal yo, Akò Montana a se li menm ki pwopoze de pèspektiv. Sa k fè nou panse ke akò sa a, pèp ayisyen an, se li menm ki pou enpoze l. E si pèp ayisyen an pa rive enpoze akò sa a, se petèt ap fatal pou yo, pou nou menm tou ki apateni avèk klas defavorize yo nan peyi a. Donk nou panse se akò pèp ayisyen an, e pèp ayisyen an gen pou responsablite ranmase akò a, rive enpoze l nan mobilizasyon. Paske Ariel Henry ke Core Group la mete atravè yon tweet, fòk nou presize sa, se yon tweet, se le Core Group ki enpoze Ariel Henry nan tèt peyi a pa yon tweet. E nou menm Ayisyen nou di non, nou pa dakò pou se etranje ki ap enpoze solisyon ak kriz peyi a avèk atravè yon tweet. Se sa k fè diferan aktè ki nan sosyete sivil la, ki nan klas politik la, yo rive pwopoze yon solisyon orijinal atravè akò Montana a, e se pou sa nou menm nou sipòte akò a, nou siyen akò a, nou ranmase akò a e nou pwopoze pèp la pou ranmase paske nou kwè ke se li menm ki ranmase tout revandikasyon ke yo t ap eksprime nan lari a depi digdantan.